ansanm. M panse videyo a l ap itil. Li enteresan pou ni granmoun kit ou se jèn. Mwen konseye w al gade videyo sa. Gade l jiska lafen. M panse gen yon bagay ke nou pral pale ki trè enpòtan. Jis ann fè l ansanm. E bounda garçon. Non, m pap janm fè sa pou yon gason, whatever. Whatever. Ok, so, poukisa sa k fè sa? Paske yon gason t ap vrèman ri m bounda chita m pran l m griyen mouda l m ap souse l yo, come on man. No. Sa t ap chawony vre wi, sa t ap chawony. Non, m pap rann yon gason sèvis sa. M pa bezwen gason rann mwen l tou. Poutèt pou w pa mande m pou m fè parèy. Ok, paske mwen menm, gon dènye fanm m te plumen an, li te mande m manje dèyè l, li te oblije manje dèyè m tou. Oh, sa vle di w manje bouda fanm deja? Oh, tonnè boule m, sous la vie de ma mère, devan Bondye. Yo, w ap bay manti. Oh, oh, bon m di w devan Bondye, ou di m ap bay manti. Ban m di w manti w ap bay. Oh, si m renmen fanm nan, fò m fè tout sa pou l fè l dous, wi. Yeah. Ban m poze w kesyon. Lè fi a t ap manje dèyè w la, kòman w te santi w? Bon, m p ap vin ba w manti nan live lan, m pa t santi anyen. M pa gen sansasyon nan dèyè m. Sansasyon m se nan bwa m li ye, avèk bò kou m, lè yo bo bò kou m avèk zòrèy mwen. Oh, ce qui implique que, oh, ou sansib bò kou. Ok. Oh, ou voye nouvèl pou tout moun ou gen entansyon plumen sou live la la? Wi, tout moun konnen depi ou konn sa m di w lan, tout moun. Menm ou menm tou, ou sanble yon bèl fanm ke m ka plumen 100 kapòt vyann nan vyann, vay ke vay. M pap, e si m gwòs? Oh oh. Si w gwòs, m ap pran swen pitit lan. Yo! Oh oh! Wi, n ap take care pitit lan, w ap move avè m, n ap. M poko ap, waw, m poko ap fè pitit frè m. Ou poko ap fè pitit, so si n ap fè l a kapòt pou n fè l? Ok, so sa vle di ou pa gen mennaj? Non. Ou pa gen mennaj, ou sanble yon fanm ki dous. Ouch. Wi, ou sanble yon fanm ki dous, ou sanble yon fanm mwen plumen deja. Nan rèv mwen. E pa mwen, ou poko plumen m. Nan rèv mwen. Oh, nan rèv ou sa ka rive w plumen m nan rèv ou, men w poko fè l. M poko fè l, men m gen pou m fè l. Oh, m pa di w pa gen pou fè l, yo pa janm di jamè nan lavi, men si w gen pou fè l, m pap di non. Ou pap di non? Oh, waw, mezanmi, wi, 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 gad on koupe, gad on kore. So sa vle di si m vin Georgia, m gon koupe garanti. N a pale sou sa. N a pale sou sa, nou pa ka pale sou sa sou live lan? Oh, m ka pale de sa sou live la, wi. Gen de bagay ou jis pa ka di. Gen de bagay ou jis pa. Paske se pa yon bagay k ap fèt vrèman. Se pa yon bagay k ap fèt, oh, sa k fè l pa ka fèt vrèman? Corona. Corona? Yeah. Men lè corona fini ou ka se premye fanm mal konyen. E sa w te di tifi Sendomeng nan tou wi. Men tande, Sendomeng se yon kote m pap janm ale, but Georgia se la l ye, mwen menm se Boston m ap viv. Ok, m swete ke nou wè videyo a, nou tande l. Avan tou, m ap pran ti tan sa pou m di ou menm, silvouplè zanmi m, ki chwazi deja abòne avèk chanèl mwen an, ou menm ki poko fè l, sa pap fè w anyen. Pran yon ti tan, abòne avèk chanèl lan, like, si ou toutfwa gen chans, epi pataje l pou mwen silvouplè. L ap fè m byen anpil, anpil, anpil. E si toutfwa ou menm ou gen chanèl tou, ou mèt tag mwen anba videyo a, epi mwen menm pou m pase wè w tou. Dakò? Ann ale nan videyo a. Mezanmi, m panse ke jan ke m te di nou l, mwen te kite nou distrè nou avèk ti videyo a pou nou gade l, pou nou obsève e tande tout sa k ap di yo. Lajounen jodi a, men nan ki eta, nan sitiyasyon, m mèt di w jenès la vin mete kò yo, vin m mèt di w nan pozisyon, jan de bagay sa yo, pou mwen menm depi yo pa fè l, yo pa santi yo moun, yo pa santi yo alèz. Mwen menm nan antouraj mwen ke m viv avèk yon pakèt tip de moun, genyen ki chwazi nan menm stil sa, men genyen tou m konnen k ap fè anpil efò. Gen jenn demwazèl ou wè ki toujou rete pozitif, ki toujou met tèt yo nan pozisyon pou moun pa twò kritike yo. Men de nos jours, m ka di sa, franchman, m vin santi m vrèman wont pou jenès sa. Ou menm ki gen yon ti sè, ou menm ki gen manman tou, ou menm ki gen pitit fi, Mwen menm mwen gen yon pitit fi. M santi pafwa jan de videyo sa yo, jan de sitiyasyon sa yo, yo vrèman choke m. Paske m di bon, si se jan de bagay sa yo m wè k ap fè la une, An n ta di, pitit pa m ta vin nan yon pozisyon se sou yon jan de videyo sa yo ke l ta vini, l ap pratike, l ap tande. Ki leson moral yon moun ka tire de yon videyo konsa? Imajine yon bèl demwazèl. Mwen wè anpil videyo, anpil lòt videyo live, paske aktyèlman mwen se bagay k ap fè anpil mèt di popilarite nan sans lan, men m chwazi pran jèn dam sa. Premyèman, demwazèl la ap pale kòmsi se yon moun tèt pete, e an aprè tou l pran vizaj li. Li koute sitwayen sa yon moun ki deja, pou mwen menm, ki deja peri, pèdi. Paske sitwayen sa, majorite sa ke m wè l ap fè, se pa pou di se kritike ke m pral kritike. Men gen kèk bagay yon moun ap fè, bon, m twouve sa yon ti jan vrèman, vrèman biza. Kòm yo toujou di, yon moun ou sipoze mèt di w respekte sa yon moun fè, sa ke l fè a, ou oblije respekte l, ou pa ka kont li, paske chak moun gen yon desizyon, gen yon opinyon, gen yon fason ke l ka mèt di w aji. Men sof ke mwen menm sa vrèman fè m mal, men m santi sa yon ti jan blesan tou, paske gen anpil lòt jèn demwazèl k ap fè anpil efò pou wè se konsa yon jèn demwazèl chwazi li menm pwòp li menm ap avili tèt li. Imajine w si m ta di, èske Hilary li menm li pral chwazi kapab pran w toutfwa ou ta mete l nan pozisyon pou l ta chwazi yon moun pou l ta fè vi? Èske l ap pran w? M pa kwè sa. M pa kwè sa non, m pa kwè ke l ap pran w. Imajine w ap denigre tèt ou. E lè yon fanmi w wè yon videyo konsa? E lè yon zanmi w oubyen ou menm ou gen pou w fè pitit tou, ou gen pou yon madanm ou gen pou w responsab lakay ou. Pandansetan, ou pa janm konnen nan antouraj ou kiyès ki ta kontan fè lawout avè w. Ou pa janm konnen kiyès k ap swiv ou sa fè kèk tan sa. Paske ou pa janm konn ki bò dlo pase l antre nan boujon jòm ou. Men lajounen jodi an, lè yon jan de videyo sa lage, e sa k sou rezo sosyo pa konn pèdi. Santan milan y ap toujou ka jwenn li. Toutfwa ke yo poko an nesesite l wi, men depi yo an nesesite l, y ap toujou kapab jwenn li. Men mwen menm konsèy pou ou, ou menm jèn demwazèl, m pa vini pou m jije w. Ni tou m pa di m pi bon ke sa. Ni tou m pa di ke mwen menm sè ke m genyen yo, epi tout lòt moun ki pre m yo, ke yo pi bon ke sa. Men sof ke sèl sa ke m ta di w, bay chans avèk lòt medam ki gen tout efò ke yo fè, tout efò, sa k kenbe tèt yo wo, sa k toujou mete yo nan pozisyon pou y ap fè egzistans malgre yo konnen, tout moun konnen, fi se yon, si fi vrèman fèb, li pa trè fò a 100 pou 100. Men sof ke gen yon minimòm defò ke yo fè. Ann bay yon ti kras respè, ou menm pèsonèlman, ou gen yon pakèt avni devan w e w trè jèn tou. Bay tèt ou yon lòt chans, pase jan de videyo sa yo, lè tout fwa ke ou fè yo, ou chwazi mete w nan pozisyon w ap fè yo. Bon, de nos jours, m wè pa gen anyen k vin yon ti jan kache ankò. Pase menm sèks ke m ap gade atravè live, moun ap fè sèks, yon bagay ki vrèman prive, lontan ke menm sou yon foto, menm sou yon foto ke ou pa pral, ou pa mèt di ou pa pral espante pou ta wè yon jan de sitiyasyon konsa. Vwa pou ta gade l, mèt di w an liy, ke tout moun ap obsève yon jan de sitiyasyon. Kidonk, m ap di nou mèsi, se jis yon ti pale ke m te vle fè sou sa. M pa konnen ou menm, kisa ke ou panse? Di m kisa ke ou panse? Li gen rezon oubyen non?